Pou zòt, chèf mwen. Talè, m gon bagay ki pa fin parèt twò klè. Rache. Oh shit! Kiyès ki fè m sote konsa? Oh! E pa ete ou bab gyal? E pa ou y ap chache anndan la? Sa w fè deyò a la? Talè, ban m rele kòmandan. Tout sòlda yo anndan y ap chache w, epi w gentan nan lari. Oh! Kot ti kas sa k te nan zòrèy mwen an? E pa sa w ap chache a? Oh! Kilè manzè gentan pran ti kas la nan zòrèy mwen la? Voye l ban mwen pou m rele kòmandan. Voye l ban mwen, avan m gaye. Fanatik Aria, fanatik Bibi, fanatik Ricky, fanatik Pastè e fanatik staff la, kòman nou ye? Jodi a, mwen rejwenn nou la, m vin fè nou wè anpil bèl ti pati videyo aksyon lan Aria, lan epizòd Aria. Nou poko ka jwenn epizòd la, nou gen anpil ti pwoblèm epizòd la poko ka vini, men m ap fè nou wè anpil bèl ti aksyon. M ap salye nou ankò. Lan non Granmèt la gen tout pouvwa. M ap di nou bòn fèt a chak grenn fanatik mwen. E m konnen lavi a di, se vre. Men, gras ak Bondye, nou kapab la, n ap lite anba tout vye bagay, tout move bagay ki kapab parèt devan nou. M ap di nou, an nou tout di ansanm, 2025 pa 2026. Ou menm ki te gen yon pwojè, yon bidjè pou te fè nan 2025 la ou pa t ka fè l, ann priye Bondye pou l fèt nan 2026 la. Jan m ap di nou an fan mwen yo, m ap fè nou wè anpil bèl aksyon ki te pase nan Aria. Kote polis ap touye polis pou bandi, polis ap mande bandi padon. Ban m kite nou wè ansanm avè m paske bagay yo bèl. Shop mekanisyen bò wout la mwen silvouplè. E pa moun zòn nan nou ye? Ki mekanisyen ki pi pre nou konnen bò isi a la silvouplè pase pye m mare la m pa konn sa pou m fè non. Oh mekanisyen mekanisyen nou pa konn mekanisyen dezole mesye e lè fini tou nou pa sot lwen non e devan la n soti nan baryè sa bò pastè a e kay pastè a nou soti nou pa sot twò lwen nou pa kwaze a okenn shop mekanisyen pandan n sou wout la dezole mande yon lòt moun. Nou chonje videyo sa kote nèg an wouj la te antre kay malfektè a? Men dyab malfektè a la te yon ti jan pisan. Lè misye kanpe, l analize dyab la, byen analize. Li di malfektè a, ok l ale. Men li menm ki t ale a, ke misye se yon nèg ki gen anpil konesans, li t al prepare l. Li al gentan etidye dyab la, li wè ki sòt de dyab li ye, li konnen ak kisa pou l vini. Sa l vini. Lè l tounen, sa l te fè? Li pran dyab la, li touye dyab la. M ap di w, moun ki konnen an, li konnen nèt. Ou wè malfektè a ap bat kò l, ap vole ponpe, men nèg an wouj la, li konnen. Malfektè a p ap mouri. L ap rive sove, paske li ansanm avèk Aria. Aria se bon l ye lan sa, men nèg an wouj la konnen tou. Ban m kite nou gade ansanm avè m. Gad on gason m pa pè. Ènmi an parèt, epi l al kache, li kite se fanm lan k ap batay. Bon, se si yo te parèt, yo te vini pou yo te leve fanm lan pou yo t al avè l. Ou t ap ret kache pou kite yo leve l y al avè l? Alon gason papa. Alon gason m pa pè. Ok, ann al chita pou n pale, paske nou gen anpil bagay pou n di. Nou tout vini, vin bò isi. Nou tout nèt, Ricky, Aria, Tezen, vini. Vin chita pou n pale. Lòt enfòmasyon ankò, 3 sòlda k te antre yo, 3 nèg ki te gentan antre yo, yo mouri. Sa fè m, m pran kè e m sèmante sou vi m, mwen jire sakrifis yo fè a pa anven. M ap fè gangan an peye pou 3 sòlda yo avèk nèg Alfa yo kanmenm. L ap peye m sa chè. M ap redi nou sa ankò, si pita a minwi tap. Fan fidèl mwen yo, fan ki renmen m yo, m toujou salye nou nan 4 kwen peyi a. M konnen gen anpil nan nou menm ki toujou ap joure m, di vye mo. Sa pa fè ke m pa salye nou. M ap di nou ane 2026 la, gen anpil bèl pwojè Bibi ak Ricky ap pote pou nou epi tou Aria toujou ret branche. Ou menm ki fèk ateri sou chanèl la, abòne like epi tou pataje. Tjou fè m konnen ki kote m ap tande w, ki kote w ap tande m, kiyès ou ye pou m ka toujou kite salitasyon pa w la pou ou. Depi w vini, fò w kite non w pou m ka fè w jwenn kote w ye a pou l rive jwenn ou. M ap di nou, timoun, gen anpil bèl bagay anndan kè feyton sa a, men m vin fè nou wè anpil bèl aksyon, anpil bèl ti bagay ki te pase nan anpil pati. E nou ret branche, m ap fè nou wè plis toujou. M ap di nou gen bagay. Abòne, like, pataje, m ap kite nou gade avè m. Snaypè, snaypè, èske w prè? Èske w an pozisyon? Tann dat, bòs mwen, tann dat m pare. E ou m ap tann wi, bòs la. Siyal ou m ap tann la wi. Ok, Nèg Kabazouka, èske w prè? Deja wi bòs mwen, se ou m ap tann wi. Ok, kounye a mesye tande m, tande m byen sa m pral di nou an. Tout nèg, rete an pozisyon, rete nan plas nou, ret kote nou ye a pa bouje. Pou jiskaske m ba nou lòd. Lè nou resevwa lòd mwen, nou konn sa pou n fè deja. À vos ordres, chef. À vos ordres, chef. À vos ordres, chef. Onè! Onè! Fan mwen e depi la m wè peyi dayiti on peyi espesyal li ye e bandi ki kontwole peyi a. M pa ka lapolis, m son on kòmandan lapolis, m son chèf de polis pou m ap pran lòd konsa lan men bandi. Sak fè w wè peyi a fin kraze a. E pa fòt ti jèn yo k ap vini. Ti jèn yo e pa fòt yo. Pa gen lechwa. Si yo manyen kenbe zam, yo pa gen lechwa. E lapolis ki akoz ti jèn yo kenbe zam. Si w wè la pou yon polisye ap rele w konsa l ap di w voye ranfò, li an danje. Pou fè konnen misye te twò cho, fò sa te ka rive l. E ou menm menm a pwòp men w pou tire l. A monchè, sa fè m vin santi ke se konsa peyi a prale, nou p ap janm ka jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Gang lan pa ka, bandi a pa ka gen plis fòs ke lapolis. Sa bandi a ye? Kisa w ye bandi? Ann tande avè m ki jan lapolis la t ap kriye. M an danje wi kòmandan, nèg yo pa vle ale non kòmandan, nèg yo di e mwen k pou monte machin nan pou yo al avè m wi kòmandan, nèg yo pa vle ale non, nèg yo di e mwen k pou monte machin nan pou yo al avè m, men nèg yo ap tire m wi kòmandan, m an danje wi, m ap mouri kòmandan. Ok ajan Peterson, kalme w, kalme w. Men sa w pral fè, mande misye padon, chèf gang nan. Mande misye padon, di misye se pa fòt ou, ou fèk pran lari, ou fèk vin nan lapolis la, se pa fòt ou, padone w. Mande misye padon, mande l padon, di padon se pa fòt ou. Enben oke komisè, enben oke kòmandan pa m pral eseye di l sa, ret sou liy nan m p ap fèmen non, ret sou liy nan pou tande pase nèg, nèg yo, nèg yo, nèg yo vle touye m wi, nèg yo vle asasinen m avèk bal oke, ret sou liy nan pandan m ap di sa. E, gran bòs, komisè a di padon. M mande w padon, se pa fòt mwen, se paske, se paske m fèk vin nan lapolis la ki fè sa rive, m pa t konnen. Se pa fòt mwen gran bòs pa m. Padone m, m gen madanm, m gen pitit, m poko, m poko, M pa ta renmen mouri kounya la pase m pa konn kiyès ki pral swen, m pa konn kiyès ki pral pran swen pa yo kòmandan pa m. Silvouplè, padone m, m mande w padon, m p ap janm fè sa ankò. Ou mèt ale, ou mèt pran machin nan, estat li epi w ale kòmandan. Silvouplè, fè m gras, m mande w padon. Padone m kòmandan. Men l pa deplase non kòmandan. Men nèg yo ap touye m wi kòmandan. Fò w vini kòmandan. Misye, woy, mi ap desann machin nan kòmandan. Hey kòmandan, vin sove m kòmandan, m antrave. Shit man. Oh, epa e te ou a li ye? Sa t gen la, kòman nèg ye? Kòman taliban yo ye? Tout nèg yo anfòm? Sa t gen la menm? Sa t gen la menm? So,